Èske se moun ki pa gen Ayiti ankò? M ap repoze kesyon an. Èske se moun ki pa genyen ann Ayiti ki fè se menm moun ke yo denonse nan yon seri de zak malonèt, ke se menm moun sa yo ke yo chwazi pou yo fè gouvènman ankò? De moun ke yo nonmen nan vann dwòg, oubyen lan vòlè dwòg, oubyen lan vòlè dèlko, oubyen nan vyole jenn fi. Epi se menm moun sa yo ou tande ke yo chwazi kòm minis. M ap poze tèt mwen kesyon, èske pa gen moun ki gen valè, ki gen diyite, ki gen karaktè ankò nan peyi Dayiti? Se pa posib. Se pa posib pou se menm yon seri de moun ke nou denonse nan sistèm nan kòm de koronpi, kòm de volè, kòm de vyolè, epi se menm moun sa yo ke yo vomi ba nou ankò. Men li pa fè sans. Li pa fè sans. Li pa fè sans pou tande de moun di kote de Miragwàn, nan zòn sa yo, ke yo te denonse jij de pè sa a kòm moun ki te nan bagay kokayin. Ou tande ansyen senatè sa a, yo te denonse l kòm moun ki te vòlè dèlko palman. Ou tande lòt mesye sa a, yo te denonse l kòm moun ki dwe te fè vyòl sou yon fi. Men mezanmi, se konsa nou vle reprezante Ayisyen an? Se moun sa yo nou vle ke yo defini chak grenn Ayisyen k ap viv kèlkeswa kote l ye an, paske depi yo di Ayisyen, oubyen depi yo di reprezantan Ayisyen, epi yo di, oh, dilè dwòg la. Oh, moun ki te vòlè dwòg yo te depoze lan biwo an. Oh, moun ki te vòlè dèlko an. Oh, non, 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 nèg ki te vyole tifi an. Se sa wi, se kòm kwa dirè se sa k vin denominasyon tout Ayisyen. M rete kwè gen Ayisyen ki gen valè. M ka konprann ke yo pa, moun, gon seri de moun ki di yo p ap rantre lan jan de gouvènman sa yo, paske yo konnen ke gouvènman sa yo, talè, yo menm yo pral lan menm lo a kote ke moun pral rele anmwey dèyè yo, paske yo p ap regle anyen k serye. M ka konprann ke gen de moun yo dwe te ofri pòs lan ki di non. Men kanmenm, menm la ankò, nou pa ta ka jwenn pèsonn moun ki pa gen grenn zanno l kay yo fèb. Pèsonn moun ki pa gen men l tranpe nan okenn zak sal. A mezanmi, nou pa ta fè l konsa. Mesye Ariel, Ariel Henry. Ou pa ta fè l konsa. M konprann ke yo di se gouvènman PHTK w ap monte, eksetera. Men, pran de moun ki gen karaktè. Li pa nòmal. Wi, nou ka aplodi minis edikasyon an ke, bon, nan ti moman ke m te konnen ke l te minis ledikasyon, m pa ka di m te tande gen anyen yo te repwoche l, mesye, bon, m p ap site non moun, men tout moun konnen de kès de mesye minis edikasyon ki vini an, bon, jiska mentnan m pa tande anyen, jiska prèv di kontrè, fò mwen oblije di l, paske ou pa janm konnen nan peyi sa a, ou konprann, toujou gen de bagay ke w pa, ki te kache ou pa t konnen. Gen yon seri de lòt moun tou ke m pa janm tande non l. De menm tou, mwen p ap rantre nan kritik yon seri de moun ap fè kote ke yo di, bon, mesye minis sante a gen 83 zan, l pa ta sipoze jwenn pòs. Non, ekout, nou pa ka fè diskriminasyon o nivo laj oubyen o nivo sèks oubyen o nivo koulè, whatever. Li pa, bon, mwen menm, di moman ke moun nan mantalman, li gen kapasite pou l fè travay li, kèlkeswa laj li, m pa ka kwè ke nou otomatikman nou retire moun nan, kòm kwa dirè moun nan fini. Okontrè, m panse ke se aplodi pou n ta aplodi ke yon moun 83 zan, li pa deside chita lakay li, viv bèl retrèt li, e ke li deside mete sèvis li a popilasyon, se sa m ta swete, kote ke se sèvis li vin bay a popilasyon, non pa sèvis pou pòch li ak fanmi l. Si se sèvis li vin bay avèk popilasyon an, mwen menm, m se premye moun ki k ap aplodi l. Men si se sèvis li vin bay pòch li avèk fanmi l, ok. Kòm depi tout tan se sa nou konn tande, m swete ke se pa sa. Men dans le cas où se pa sa, mwen menm bravo pou li a 83 an ke li mantalman, fizikman kapab pou li okipe yon pòs parèy, se bravo, paske mwen menm, mwen ta renmen lan a 83 an, m kapab fè djòb sa yo tou, ou konprann sa m vle di w lan? E ke mwen menm m pa gen pwoblèm avèk sa, ke pou m ta kritike moun nan twò granmoun pou l ta travay, li pa fè sans. Diskriminasyon pa sipoze egziste. Men, lè yo site yon seri de non moun nan kidnapin, paske m raple yo te, m te tande afè minis jistis, yo te site non l nan kidnapin, e nèg ki t ap satiyèt madanm li, ou konprann sa m vle di w lan? Èske se vre, èske se pa vre? Men rimè a te kouri. Ou tande yo te denonse sa lan moun ke yo te depoze dwòg lan biwo, dwòg disparèt. Ou tande ke yo te arete moun nan menm, arete l menm, li te di ke yo te menm tabase l nan prizon, nan oubyen lan jòl kote yo te mete l lan. De mèm tou, gen lòt minis sa, te gen anpil, m kwè bagay sa toujou lajistis, si m pa raple m byen, kòm tout bagay se poursuit an Ayiti, e ke yo te denonse l kòm moun ki te fè vyòl. E afè Dèlko nan palman an, bon, se te palemantè Jacmel la, m kwè ki te denonse sa, si memwa m pa fin fè m, m pa fin pèdi memwa m nèt. Ou konprann sa m vle di w la? Epi pou mwen, se menm moun sa w tande ki retounen ankò. Kòmkwadire pa gen moun ann Ayiti ki gen konpetans. Pa gen moun ann Ayiti ki kapab bay sosyete a sèvis. Moun ki gen karaktè, moun ki gen dignite. Moun ki p ap chèche eskiz mizè pou yo vòlò, pou yo fè yon seri de bagay kòmkwadire se sèl yo ki te konn mizè, pa gen lòt moun ki te konn mizè ankò. Se sa wi m pa ka konprann nan. Epi mwen menm, bon mwen menm, m wè yo revoke minis afè etranjè la. Pèsonèlman, si m ta lan yon pozisyon, m pa t ap revoke minis afè etranjè la. M pa jovenelis, men kanmenm, li fè de twa ti kou la sè dènye tan ki apresyab. Kote ke l fè demach pou yo te arete youn nan moun yo akize lan lanmò prezidan an nan Tiki. Epi li fè yon, li an kominikasyon avèk Jamayik pou yo wè si yo te kapab rekipere kriminèl kolonbyen an ke yo, m pa ka di l kriminèl, ke yo denonse kòm moun ki te tiye prezidan an. De mèm tou, menm lòske m pa fin dakò jan replik li te bay Sendomeng lan, m pa t fin dakò avè l a 100 pou 100, men mwen menm m panse ke Dominiken merite ke yo raple yo ke, hello! Nou lan menm panye an, se vre ke Ayiti yon panye ki vrèman pa bon, men Sendomeng pa pi bon ke sa. Ou konprann sa m vle di w la? Ayiti dèyè, dèyè nèt. Nou pa ka konpare Ayiti aktyèlman avèk Sendomeng, sa se si. Men, de mèm tou, nou pa ka kite Sendomeng ap, kon di moun yo, monte pilonnen nou konsa. Fòk gon moun ki pou di yo, hello, otan, otan! Stop! Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm, nan sans sa, m panse ke de twa ti kou sa yo ke l fè a, epi moun nan gen konpetans, ke se pa pa le fè ke ou pa fanatik Jovenel, ke otomatikman moun nan sipoze pa ka travay. Paske moun nan gen dwa jovenelis, men l gen konpetans. Se pa pou nou wè ak ki branch ke moun nan asosye, se konpetans li. Èske l gen konpetans? Èske li gen entegrite? Èske l kapab fè travay yo mete l fè a? M panse se kritè sa yo ki sipoze an je, se pa kritè ke ki patizan, nan ki pati politik ke w ye. Si nou ap chèche mete tout moun ki nan pati politik deyò, anben finalman gen anpil moun ki p ap janm travay paske an Ayiti tèlman gen pati politik, bon ou pa menm ka konte yo. Kounye a la yon moun ta mande m konbyen pati politik ki gen an Ayiti, m pa konnen. M pa konnen. Paske tèlman gen pati politik donnen tankou blenblen. Moun ki konn al andeyò ka konnen kisa k blenblen an. Blenblen an lè l ap donnen, l donnen, kou di moun yo, pa pakèt. So se menm jan, se kantite pati politik sa ke nou gen an Ayiti. Se ki siyifi se pa paske yon moun jovenelis, li pa gen dwa travay. Se pa paske yon moun te ap travay lan gouvènman Jovenel, li pa ka travay, li pa gen dwa travay ankò. Si moun nan gen konpetans, si l kapab fè sa l ap fè a, si l fè l avèk entegrite, si l pa lan koripsyon, si l pa fè yon seri de zak sal, mwen byen di, paske mwen pa konnen, moun nan, ke yo chanje gouvènman, ke yo pa chanje gouvènman, moun nan kapab, sipoze kapab travay. Kounye a, si moun nan, li gen lòt pwoblèm, m ka konprann ke yo ranplase l. Men mwen menm, de twa ti kou ansyen minis afè etranjè la fè sè dènye tan an, mwen menm, m pa t ap revoke l, m t ap kenbe l. Paske m panse ke l gen konpetans, se yon jenn gason, m panse ke ki gen kapasite e ke si l gen volonte ajoute avèk sa, gen anpil ti bagay ke l kapab fè. M panse ke nou ta sipoze, sètadi ankouraje jèn tankou ansyen minis afè etranjè la, ke l jovenelis, ke l pa jovenelis, nou sipoze ankouraje jan de moun sa yo. Paske pou yon moun arive fè yon doktora, se pa kaka kòk non. Si nou pa konn, si nou pa fè anpil klas lekòl, nou ka pa konn sa kantite etid pou yon moun fè pou l fè yon doktora. Men se pa kaka kòk non, pou chita sou ban lekòl pou arive fè yon doktora. So fòk nou konn di moun yo mete chapo ba devan sa. Konprann? Nou sipoze respekte sa. Men an Ayiti, on dirait que fòk ou lan politik, fòk ou lan klan moun k ap dirije an pou travay. Ke w gen konpetans, ke w pa gen konpetans, si w pa lan klan sa a, ou p ap travay. Ki pa nòmal. Konprann? Li pa nòmal. Li pa nòmal pou nou ap dekouraje jèn k ap fè efò. Ke moun nan, kèlkeswa lan kan ke l ye a. Ke l te ti nwa, ke l te ti klè, ke l te nèg anwo, ke l te nèg anba, ke l te jovenelis, ke l te PHTKis, ke l te, kòman rele, SDP ou, m pa ka site non, m pa konn non tout, pitit Desalin, eksetera. Si moun nan gen konpetans, li gen kapasite, li entèg, Ou wè m mete mo entegrite a chak fwa, paske se yon bagay ke nou manke an Ayiti. M panse ke moun nan sipoze kapab travay nan kèlkeswa gouvèneman, kèlkeswa ke gouvènman ki sou pouvwa a. Pou m retounen sou sijè m nan, m ap di nou ankò, èske se moun ki pa gen an Ayiti ankò? Oubyen m te ka konkli pou m di, èske Ayisyen tèlman desi avèk politisyen machann peyi ki fè kounye a yo dekouraje menm ofri sèvis yo a peyi yo. Paske yo gen dwa rann yo kont ke gouvènman sa pa pral vin fè anyen e ke yo menm yo ka vin pèdi bèl renome ke yo konstwi an, paske ou ka dwa fè dèzane w ap konstwi renome epi on grenn jou sifi ke w pèdi l. So gen, èske se sa ki fè ke tout moun rete aleka? Oubyen finalman, nou vle di peyi an, sèl jan pou nou okipe yon gwo pòs fòk ou lan koripsyon. Paske se mesaj sa a nou voye lòske se jan de gouvèneman sa yo nou prezante bay pèp ayisyen an. Mezanmi, ann leve eskanp peyi nou. Nou pa bezwen ap fè pwomosyon dilè dwòg. Nou pa bezwen ap fè pwomosyon vòlè dwòg. Nou pa bezwen ap fè pwomosyon vòlè dèlko, e vyòl, e moun k ap fè vyòl. Sa nou, kòman nou rele yo? Kadejakè. Nou pa, se bon, nou pa bezwen ap fè pwomosyon bagay sa yo ankò. Nou gen ase an Ayiti. Paske lè nou fè sa, se kòmkwa dirè, n ap di sa k ap vini yo, men kisa w pou w ye pou w okipe yon pòs. Mesye Ariel Henry, bay jèn yo espwa avèk chwa ke w ap fè. Avèk desizyon ke w ap fè, ou kapab defini avni peyi Dayiti. Men si w ap fè move chwa, se move direksyon w ap bay sa k ap vin apre yo. Ann nou wè si nou te kapab bay Ayiti yon chans. Pou le moman, anbisyon pèsonèl ta sipoze mete de kote. Bagay klan ta sipoze mete de kote. Bagay pati ta sipoze mete de kote pou nou fè, pou nou wè yon grenn bagay. Yon grenn ki bagay ki enpòtan se Ayiti li ta sipoze ye. Fè sa pou pèp ou a non. Fè sa pou peyi ou paske m rete kwè malgre tout sa k ap di, m rete kwè w se yon bon Ayisyen ki gen konpetans ke si w vle, m byen di si w vle, ou gen anpil bagay ou kapab fè. Fè sa pou peyi w. I love you all. One love. Abòne ak chanèl la si nou vle. Epi ba nou like la. I love you all.